Mwen menm, mwen vin di nou sa maten an, non pa m se Prince Lapè Ayiti. Ayisyen, Ayisyèn parèy mwen, e m ap di nou konsa, pa okipe blofè k ap vin ba nou pawòl pou fè nou konprann ke lekòl la dwe louvri e le 7 novanm sa. Non, li pa dwe fèt. Si lekòl la louvri, se ke nèg yo ap toujou kite nou nan sa n ye la, nan salte a. Fòk nèg yo pran dispozisyon pou yo aranje tout bagay avan menm ke lekòl louvri. Timoun yo p ap gentan sòt pandan 3 mwa. Tann dat nou pral lekòl yon peyi toujou ret menm jan. Nou konn sa k pral pase, imedyatman nèg yo louvri lekòl la la. Timoun yo kòmanse al lekòl, y ap pran pretèks se tankou peyi a bon, peyi a ranje. Non, li pa nòmal. Wa imajine w tann dat sa timoun ap pase mizè. Dirijan ayisyen sa yo menm, ta sanble yo pran moun pou farin. Yo fè pate avè w lè yo vle. Yo fè labouyi avè w lè yo vle. Yo pase w nan paswa jan yo vle. Li pa ka konsa. On pèp pa ka viv konsa. Se nou k ap dirije, se nou ki gen kontwòl peyi a. On peyi sal, plen fatra, tout kote se tou dlo, ma dlo. Ou pa ka travèse, ou pa ka mache, ou pa ka fè anyen. Nou pa pran desten peyi an men pou nou aranje l. Lekòl pral ouvri la. Pèp ayisyen, m pa di nou pran lari, kontinye boule afè moun, fè yon seri de dega non. Men fòk nou rete fèm. Fòk ke solisyon n ap chèche a, fò nou jwenn li. Fò n pa lach. Se pa paske nou gen pitit ki bezwen al lekòl. Valè timoun nou gen la k fini lekòl ki chita la k poko ka gen anyen. Si sistèm nan te bon, timoun yo t ap fonksyone. Ebyen, se sistèm nan aktyèlman la pou pran fòm li, lekòl ap ouvri tout aktivite ap reprann. Poko gen gaz, pa gen anyen. Madan Sara pa ka antre, moun Jeremi pa ka antre, moun nan Nò pa ka antre, moun Sidès pa ka vini, moun pa ka pase Latranblè, moun pa ka pase Taraz. Oken kote nan peyi a lekòl pral ouvri. Kote lekòl ap ouvri a menm? E Gonayiv ki gen lekòl, e Senmak sèlman ki Ayiti a, e moun Pòtoprens ki Ayiti a. Gran nèg yo ki peye lekòl o gen kou an liy. Timoun pa menm ka gen yon laptop nan men yo, pwofesè pa pwofesyonèl nan sa y ap fè a, kou an liy. Ki kou an liy? Ebyen, lekòl la se pou pa timoun li fèt. Mesye dam, pran desten nou an men. Se pa paske nou swaf pou n bwè nenpòt dlo sal. Fòk nou ka tann e peyi a fòk li chanje. Li pa ka rete jan l ye a. Oh, tout kote moun ap viv la Sendomeng la, tout moun ap viv ere, on gouvènman ap travay. Kote la mesye nèg yo pa ka met ansanm pou yo fè ti Ayiti sa mache a. Li pa fè sans. Nan 21èm syèk pou ke n ap viv konsa toujou. Li lè li tan mesye pou n pran yon desizyon fòmèl pou avansman peyi a. Pou kantite jèn fi, jèn gason ki fini lekòl ki chita la k pa fè anyen. Nou pa janm di anyen pou yo. Epi se pou timoun piti sa yo la ki apèn ap antre lekòl klasik e n ap plenyen tout plenyen sa yo. Non! Fòk ke sa k la yo, ki te fini deja yo, si sistèm nan te bon, yo t ap gentan gen yon bagay pou yo fè. Yon nèg a 25 an, 30 an, li chita, li stil la, li fin fè tout sa leta mande pou l fè nan yon peyi, li pa janm gen anyen nan men l pou l regle. Li gen tout diplòm yo. Sa k pase? Paske sistèm nan pa bon. Men se sistèm sa a, apati de kounye a, fòk nou refè l pou aktivite reprann nan peyi a kòrèkteman. E avan menm lekòl louvri, fòk mache yo, fòk manje kapab gentan bese. Fòk gaz la kapab sikile, fòk tout peyi a reprann aktivite yo kòrèkteman. Ayiti pa rezime a kapital Pòtoprens, non. Ayiti pa rezime a Pòtoprens sèlman. Ayiti se tout 10 depatman an ki se Ayiti a. Se pa Pòtoprens. Fòk ke nou kapab konn sa. Se pa Senmak. Fòk nou konn sa mesye. Li lè li tan pou peyi a rale yon souf. Se vre tout moun, timoun dwe al lekòl pou yo aprann. Gen 3 liy de fòmasyon. Si lekòl fè w kanpe, lafanmi fè pa w. Legliz fè pa w annatandan ke nèg yo pran mezi nesesè aktyèlman la pou pèmèt lavi reprann nan peyi a. Fòk PAM, Pwogram Alimantè Mondyal, kapab antre, fout fò de pou al ede zòn ki nan grangou yo aktyèlman la, timoun pa ka manje. Timoun pa ka manje, anpil timoun fè malnitrisyon la. Al sou plas Hugo Chavez la, w ap wè timoun nan lari. Sè dènye tan, w ap wè tifi nan lari. Se bagay ki di nèt wi mèt la. Lè w ap gade tifi nan kokorat. Bagay ki pa janm fèt wi. Se ti gason te konn wè, pou wè tifi nan kokorat konnya. Ap kanpe machin, ap mande moun 5 goud 10 goud ap mache. Santi tout sant nan lari. Se tris pou yon peyi ap fonksyone konsa. Li pa nòmal mesye. Si nou vle lekòl louvri vrèman. Ke manje yo bese. Ke gen gaz nan peyi a, kous machin, tout bagay regle. Fòk nou regle yo. Fòk nou regilarize pwoblèm yo avan menm nou di n ap fè antre lekòl. Pa fin pran lekòl la kòm yon feblès pou nou jwe lan may malere malerèz, aprè sa pou nou kite yo nan menm konba sa a, nan menm dans sa y ap danse a. Non, li pa ka ret konsa. Fòk nou menm answa nou chwazi rezoud lòt pwoblèm primè yo, fòk nou rezoud yo avan n ale nan koze sa a. E jodi a, mwen chwazi pale antanke Ayisyen, antanke moun k ap sibi aksyon sa yo, antanke viktim peyi m, menm jan avèk tout nèg ki pran zam, menm jan avèk tout lòt nèg ki chwazi fè lòt bagay, nou chak ka chwazi pran lòt direksyon, men nou tout se viktim dirijan kowonpi depi 1806 jiska no jou. Mèsi, non pa m se Prince Lapè Ayiti.